Sa plis ke enpòtan. Nou te pale de timoun, ebyen kisa yo pa dwe fè. Sèt fwa si, sa se pou granmoun, moun ki mature byen antandi, sa yo pa dwe fè timoun yo. Nou pral sinyale kèlke bagay granmoun pa dwe fè timoun yo. Premyèman, ou pa dwe bay timoun nan sikreri san ke granmoun ni pa an akò avè w pou ba l sikreri. Paske nou konn wè anpil fwa timoun nan tou piti, ebyen tèlman li manje sik, tout dan nan bouch timoun nan li gate, ebyen sik sa a li vin pwodui yon pakèt kari dantè anpil fwa ki pral gate tout bouch timoun nan. A laj de 6, 7 an, 8 an, ou konn wè timoun sa konn gen prèske 4 a 5 dan ki prèske gate. Sètadi, se sikreri lòske ou pataje l ak timoun nan ki pa an akò ak paran l. E dotranplis, nou konn wè timoun yo tou, yo konn gen vè ki konn ap ba yo anpil pwoblèm, sa se lòske yo konsome anpil sik. Toutfwa ou menm ou ta gen yon timoun swa ki nan antouraj ou depi paran l pa an akò pou ba li sikreri, pa pataje sik ak pitit moun yo. Dezyèm bagay se pa pale mal de paran yo avèk yo, ni pa kritike yo paran yo devan yo pou chwa edikasyonèl paran yo fè pou yo. Mentnan ou pa ka wè yon timoun pou ap pale paran l mal devan l, E dotranplis, pou w ap kritike chwa edikasyonèl. Pa egzanp, gen de fason yon paran konn leve yon timoun, li chwazi leve timoun li, li di oke m pa vle w al jwe foutbòl tèl kote. Li chwazi di timoun li, oke mwen pa kite w, mwen pa dakò pou w ap ri nan lari tout tan, mwen pa dakò pou w ap fè nenpòt jwèt. Sa se chwa edikasyonèl paran timoun nan pou li. Ou pa dwe kritike sa avèk timoun nan, de paran l. Sa se yon bagay pou anpil nan nou trè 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 veyatif. E twazyèm bagay se pa fòse fè bo pou timoun nan. Nou konn wè anpil fwa gen yon kesyon de atouchman fòse. E nou ka di kisa ki atouchman fòse? Atouchman fòse se lòske ou kont volonte yon moun nan yon relasyon santimantal oubyen nan yon jès santimantal. Se menm de jan ou fòse yon fi fè sèks avè w, ou vyole e egzijans, ou depase lè bòn. Mentnan se sa ki se atouchman fòse, kote ke moun nan pa dakò ou menm ou fòse l fè l. Nou konn wè gen moun yo konn arete met nan prizon, se sa, se lòske moun sa yo, yo fè atouchman fòse sou yon timoun, yo fòse bo timoun nan. Nou konn wè gen fi ki renmen yon ti gason paske l bo ti gason, l fè atouchman fòse sou li, ou konprann, li fòse beze l an menm tan tou pou ti gason yo tou ki fè sa sou tifi, sou granmoun yo tou ki fè sa sou timoun. Sètadi se twazyèm bagay ki entèdi, entèdi pou pa fòse bo pitit moun. Katriyèm bagay se asepte timidite timoun nan pou yon ti tan. Nan tan sa, li kapab yon minit, li kapab yon jou, li kapab yon semèn, jiskaske yon ane timoun nan li menm li kapab rekipere l pou l santi ke li an konfyans de li menm. Paske anpil fwa nou konn wè nou tèlman britalize timoun yo, nou rann timoun yo, yo san souf. Nan sans ke nou pa ka tann yo, nou pa pasyan avèk yo, paske timidite, sa son bagay ki ale de tanzantan, piti, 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 epi timidite l ap soti. Senkyèm bagay, se pa moke yon timoun. Pa janm eseye moke yon timoun, pale lèd avè l. W ap rann timoun nan li menm, li twomatize. Sizyèm bagay, se nan kèk rankont enfòmèl, toujou bat pou timoun nan. Li toujou wè w trè senplifye avè l. Sètadi, toujou kreye yon fason pou met timoun nan nan yon anbyans, nan tout kote ke ou kapab ye, met timoun nan an sekirite. Setyèmman, se pa janm vilgè devan yon timoun. Gen de pawòl pou pa janm kite sot nan bouch ou depi gen timoun la. Pa janm rive pou ap lanse de seri de pwopo e ki dwòl devan yon timoun. Paske timoun se timoun jodi, granmoun demen. Gen bagay li aprann, se si e sèten li pap janm bliye l. Ebyen, uityèmman se pa moke timoun nan pou defo paran l. Pa moke l pou defo pèsonèl li. Paske, se si e sèten, yon bwa ki kwochi, jan nou aprann nan, se pezape, pezape, pezape l ap vin dwat. Nevyèmman, se Pa joure l lè l mande w yon bagay. Si yon timoun mande w yon bagay, pasyante avè l. Fè l konprann. Si w genyen l, ba li l. Si w pa genyen l, fè l konprann ke w pa genyen l. Ou pa bezwen joure l pou sa. Ou pa bezwen maltrete l pou sa. Paske si l mande w, sèke li gen volonte pou l mande. Li fè w santi nesesite l. Gen timoun, enben, depi l bezwen l pran. Li wè sa l renmen, li pran l. Li ka chwazi timidman, li tonbe nan vòlè. Ebyen, dizyèmman, pa di timoun sanwont. Ou pa dwe di l sanwont. Pa janm di l sanwont. Onzyèmman, se pa fè l pote chaj paran l. Si paran l te vòlè, pa janm di l paran l te vòlè. Pa janm di l ti vòlè. Ebyen, chak moun, yo gen yon sò a peye. Douzyèmman, se pa konn pase timoun nan pou pran l, pou fè l toujou ap remonte nan prezan. Lè yon timoun fè yon bagay, yn fwa ke l te fè l, li fè l nèt. Yn fwa ke w padone l, ou reprimande l, ou reprimande l nèt. Se ti konsèy sa yo nou te gen pou nou te pataje. Tchaw tchaw, pataje, abòne, a la pwochèn.